Ou menm k ap gade epizòd sa, mwen vle raple w yon bagay ki trè krisyal. Epizòd swivan an deja disponib sou aplikasyon Wilmix lan avan menm li sou YouTube. Aplikasyon Wilmix lan, se aplikasyon nou tout li ye. Konprann sa. Men yn fwa ke w konnen ke se mari w, ou te ka kite sa pase. Kite sa pase e ke Daniel ta pral pran yon lòt fanm? Menm lè m pa t ansanm avèk Daniel, Barbara, relasyon menm avèk Daniel ki te kraze a, li t ap toujou pran yon lòt moun. Men amitye mwen menm ansanm avè w la t ap toujou rete. Se paske w pa vle l rete. E se paske m vle amitye mwen menm avèk ou a rekontinye ki fè m vin la tou. M vle w ede m. Paske m pa gen kote pou m ale, Barbara. M nan mond lan, m ap viv, m pa konn pou kiyès m ap viv, m pa konn kisa m ap regle. M te sipoze mouri deja. Donk kounye a w deside pou viv pou mwen? Ou deside pou viv pou mwen? Barbara, silvouplè. Ou gen odas anpil wi, Anastasia. Tande. Jodi a pou w met kran pou vin anfas mwen pou w di m ke w bezwen èd mwen. Barbara, m nan mawon. Sa se bagay ki gade w. M nan mawon paske yo akize m mwen tiye Daniel. Dènyè semèn pou ke nou mennen yon operasyon miskle pou n arive mete men sou Anastasia. Bon, chèf, pap gen kou rate, paske nou te deplase n al kay manman Daniel e li aprann nou li gon bon sous ki fè l konnen byen kote demwazèl la li kache li menm. Bon, si plizoumwen nou konnen ki kote li ye, la nou deja dabò sou yon pis ki pral mennen nou dirèkteman ki kote Anastasia kache. Donk, mesye, si se pou m akonpanye nou ak de twa lòt polisye, pèmèt ke zòn nan ankadre, pou ke nou pa fè kou rate, m ap fè l.